Hello tout abòne m yo, kòman nou ye? M ap salye e tout moun ki fèk abòne yo e ak tout lòt moun ki abòne e depi lontan avè m. E mwen di nou mèsi e du fait que nou toujou like, kòmante e pataje videyo m yo. Mwen toujou an vakans, m ap relax mwen, alò ke mwen di fòk mwen fon ti pale avèk fanatik mwen yo. Konsènan de kisa? Videyo jodi a, li pral pale de tout timoun k ap retounen nan inivèsite oubyen n kapab di kolèj. E kèlkeswa kote moun nan ye a, kèlkeswa kote nou gen pitit nou, kèlkeswa peyi an, nou konnen ke paran yo fè anpil sakrifis pou pitit fi yo avèk pitit gason yo. Men gen yon bagay ke mwen konstate yè, mwen t al depoze pitit mwen nan kolèj paske mwen abite nan yon state e pitit mwen ale nan kolèj nan yon lòt state. Sa vle di li 3 zè de tan kondwi avè m. Mwen wè kote tout paran k ap fè sakrifis, ou wè moun yo, yo look tired, yo vrèman fatige, e paske y ap fè tout sa yo kapab pou yo kapab fè pitit yo ere. E anpil lòt moun tou, san pitit yo se pa nan kolèj ke yo prale, se nan lòt klas e ke yo fè sakrifis pa yo. Men sa ki te atire atansyon m, m ap gade ke lè w fin fè tout sakrifis sa pou pitit ou, epi lè pitit ou fini avèk kolèj, li kòmanse travay, epi lè se pitit gason, pitit fi, yon fi pase men li pran l, epi ou wè li vle pou pitit sa rete lwen, li vle pou gason sa rete lwen manman l. Oubyen si se yon gason ki pran pitit fi w ke w fin fè tout sakrifis depi nan vant, e ke ou leve pitit ou, epi ou fin fè l fè kolèj, li byen prepare, li byen edike, epi pou lè l pran yon gason, pou gason sa di ke mwen pa vle manman w vini nan kay lan, e si manman l an difikilte, manman l pa ka vin dòmi, oubyen manman l pa ka vin fè yon ti tan avè l. M twouve sa li vrèman absid, e si ke yon moun ta fè yon jan de bagay konsa, si w ta gen yon pitit ki aksepte sa nan men yon mari, oubyen si se yon gason pou l aksepte sa nan men yon madanm. Paske premye moun ki madanm ou se manman w, paske se li menm ki pote w nan vant li, epi li grandi ou, li ba w manje, li ba w bwè, li ba w manm, li voye w lekòl, li fè tout sakrifis sa pandan dèzane, epi ou pral abandone manman w poutèt yon fi, ou pral abandone manman w poutèt yon gason. Men menm mwen vin fon ti pale avèk manman yo tou, paske gen de manman, li menm kisa li vle, du fait ke fin prepare timoun nan, li di ke timoun nan dwe l tout bagay. Se youn nan rezon ki fè ke lè w ap prepare pitit ou, lè w ap depanse pou tèt ou, fòk ou rezève yon ti bagay pou ou tou, in case si pitit ou a ta mal tonbe oubyen pi devan, si pitit ou a pa ta panse avè w, pitit ou a ta abandone w. E yo toujou pran yon ekskiz nan Labib, yo di ke Bib la di oubyen Bondye di, yon jou se pou kite manman w avèk papa w, epi pou al atache avèk madanm ou oubyen mari w. Men nou pran l mal. Bib la pa di ke pou abandone manman w, pou abandone papa w, epi pou al atache avèk yon moun ke ou fèk konnen. Paske m konnen ke se viv ou pral viv avèk moun sa, moun sa se yon etranje ke l ye, ou poko konnen èske w ap kapab viv avè l, e pou jiskaske ou kite tè sa, sa vle di ke ou pa ka kouri abandone manman w ak papa w, paske lè fi sa mete w deyò oubyen nèg sa mete w deyò, li choute w, li di w l pa bezwen w ankò, fòk ou gen yon kote pou al repoze w. Men du fait ke ou te abandone manman w, ou te abandone papa w, lè sa, malgre m konnen manman ak papa yo gen bon kè, y ap toujou resevwa w, men mwen konnen gen anpil manman ak papa ki mean business, otomatikman ou te abandone li, ou pa t janm panse avè l, ou pa t janm ba l yon kout fil pou te mande kòman li ye, oubyen lè li te bezwen ou, lè li te an difikilte, ou pa t la pou te sipòte li, pou te epole li. Li pa t janm ka konte sou ou, kounye a lè w gen pwoblèm, ou wont, ou pa ka rele l, e mwen konnen gen paran ki mean business depi wè l di w ke li pa bezwen tande pale de ou, li pa bezwen pale de ou. Konsa genyen paran ki vrèman ki genyen kè fèb, yo gen kè, yo vrèman imen. e ke yo pa mean business, menm lè yo ke di, m pa bezwen pale de entèl, men otomatikman yo tande pitit la gen yon pwoblèm, se kòmsi se yon lòt tranche ke yo genyen, se kè yo k ap rache, yo toujou prè pou yo ka chache konnen kisa pitit la genyen pou li ede l. Men pafwa fòk ou mean business pou pitit la kapab respekte w, paske m konnen tout manman genyen feblès pou pitit. M konnen ke manman yo tou gen plis feblès ke papa. Konsa tou gen manman ki gen kè di, epi se papa ki kapab genyen plis an feblès. Paske yo toujou di w, manman kanmenm, papa petèt. E sa fè gen de papa ou wè ki kapab genyen kè di. Jan w wè mwen di an nan videyo a, tanpri, lè manman nou ak papa nou fin fè sakrifis pou nou, piga nou kite yon gason oubyen yon fi fè nou abandone manman nou. Paske manman pa pral chèche konnen tout sa k ap pase nan lavi nou, men w ap toujou bezwen manman w avèk papa, sitou manman an, ok? Paske papa li menm depi w fin marye w ale, l pa care, ok? Petèt si w bezwen yon ti lajan, ou bloke nan yon bagay, li kapab la. Men manman an li menm, l ap toujou la nan kèlkeswa pwoblèm, difikilte, kalamite, soufrans ke ou ye. M pa di ke mwen menm, m ap konte sou pitit mwen a 100%, men mwen p ap aksepte pou pitit mwen abandone m. Fòk nou toujou priye sou sa, e toujou pale de sa a pitit nou pou l pa kite ni yon madanm oubyen yon mari fè ke nou abandone manman nou. Paske manman nou se yon pyès enpòtan. Kilè ke w ap vin konnen manman w gon pyès enpòtan, manman w se yon pyès enpòtan, se lè li mouri, li pa egziste ankò. E lè sa, ou pral repete, si manman m te la, si manman m te la, si manman m te la. E lè l te la, ou pa t ba li tout valè ke merite, ou pa t ba l lanmou, ou pa t di l ou renmen l, ou pa t di ke ou apresye tout sa ke li fè pou ou. E se youn nan bagay ke mwen pa vle pou yon pitit di, pou l di manman kisa ke li te fè pou ou. Otomatikman, pitit ou te, manman w te aksepte pote w nan vant li, te fè w, li pa t tiye w oubyen pa t jete ou, alò ke li fè yon bagay pou ou. Tanpri manman yo, pran responsabilite nou, pitit yo, pran responsabilite nou anvè manman. Lè m di pran responsabilite, m pa di ke pou nou okipe manman nou. E si manman pa genyen, se yon devwa pou nou lonje lamen ba li pou l genyen. E si manman li menm li ka teke tèt li, tanpri respekte l, ba l lanmou, ok, at least ba l yon ti call chak semèn, ou konprann, m konn nou pral di nou pa gen tan, etc. E manman nou te toujou gen tan pou nou. Malgre ke manman nou te vrèman okipe, li te busy, men li te toujou gen tan pou nou. Poukwa pa pou di manmi, oh, m ap travay, m gen timoun, m gen madanm, men text manman oubyen rele manman pandan yon minit pou di manman, comment vas-tu, how you doing? M pa kwè ke sa se yon big deal, paske nou menm nou pa mande anpil. E lè ke manman kòmanse antre nan laj, ou se zye ak zòrèy manman w. Sitou pou manman ki gen yon sèl pitit yo tankou mwen menm. Mwen gen yon sèl pitit, mwen toujou di li, pou kounye a mwen wè byen, mwen tande w byen, mwen kapab pale, men sa ka rive pi devan m pèdi lapawòl, m pa ka tande, m pa ka wè, alò se li menm k ap bouch mwen, se li k ap zye m, se li k ap zòrèy mwen. Mwen di l ke sakrifis ke mwen fè pou li nan lavi mwen, alò ke si demen m pa ka pale, paske mwen malad e ke li menm li pa la pou l advocate pou mwen, pou l kapab di doktè m, fè sa, eseye sa, e ou abandone, ou kite se social worker k pral fè lajan avè m, ki pral okipe m, ki pral kenbe tout sa ke m genyen, alò ke pitit sa m ta kapab di ou se yon mechan. E m di pitit mwen an, pa fè jan de bagay konsa, paske si w fè sa, Bondye p ap kontan. E pi devan pitit pa w pral fè l, pral fè li tou. Mwen menm, m di Bondye, gen de bagay pa kite pitit fè m, paske mwen menm gen de bagay ke mwen pa t konn fè manman m. Mwen te toujou respekte manman m, e sa fè m di pitit mwen, respekte m. Paske si w pa respekte m, pi devan pitit pa w p ap respekte w. Alò ke mwen pa vle videyo a twò long, jan w wè m di an, pou sakrifis manman nou ak papa nou ap fè pou voye nou lekòl, mwen konnen gen de kote lekòl gentan ouvè, e se koun e gen kote se demen si Dye ve, alò ke tout moun ki ale lekòl deja, e sa k gen pou ale nan jou k ap vini yo, please, lè nou fini avèk high school epi kolèj, pa abandone manman nou. Wi, n ap kite manman nou pou nou marye, men sa pa vle di pou otan ke Bib la te di pou abandone manman w. Ok, sitou pou single mother yo, moun ki pa genyen mari yo, e sitou gason tou ki antre nan laj ki pa genyen madanm, swa madanm yo mouri oubyen kite yo, alò pa abandone papa w, pa abandone manman w. E anplis, pa abandone manman w paske l pa gen mari. Lè sa, chagren ap pote l ale, gon pakèt maladi k pral antre sou li paske li nan gwo kay pou kont li. Lè sa, l pral gen entansyon pou l vann kay la, pou l ale nan nursing home or assisted living, etc. Sa vle di ke Se sa ke mwen te pote pou nou. Renmen manman nou kounye an la. Tout sa ke nou ka fè pou manman nou, fè li, paske lè nou marye, nou p ap gen tan, oubyen nou p ap gen posibilite pou nou fè yon seri de bagay, men please, pa abandone manman nou. Ok? E lòt bagay ke mwen te kapab di, e toujou, ou menm manman, pran responsabilite anvè pitit ou pou pitit ou pa abandone w. Bay pitit ou lanmou, bay pitit ou edikasyon, toujou kominike avèk pitit ou. Pa gen janm gen timoun ki bon a 100%. Si yon moun ta di w, oh wi, mwen menm pitit mwen pa gen okenn defo. Men Bondye ap ri w. Ok? Tout moun fèt avèk yon defo. Men chèche konnen defo pitit ou, konn kijan pou pale a pitit ou, epi lè sa ou p ap genyen pwoblèm. Menm lè pitit lan pa rele w chak jou, menm lè l pa rele w chak semèn, men at least yon fwa pa mwa, l ap ba w yon call, paske w ap toujou bezwen konnen kòman pitit ou ye. E nou menm timoun yo, manman nou ap toujou bezwen konnen kòman nou ye, èske tout bagay ale byen. E menm konsa tou, gen bagay tou ke n ap andire, piga nou kache l, paske manman toujou la pou ede nou. Aprè Bondye nan syèl la, se sou manman nou pou nou konte, epi aprè sa, n a konte sou papa. E konsa tou, gen de papa ki, jan m di an, ki mye ke yon manman. Ok? Alò ke se sa ke mwen te pote pou nou. E felisitasyon ak tout manman ki fè efò pou yo voye pitit yo lekòl, ki kominike ak pitit yo, ki bay pitit yo lanmou, ki toujou la, ki fokis, ki sakrifye lavi yo pou pitit yo, nan kèlkeswa sitiyasyon pitit yo ye, yo pa janm lage, yo kenbe la. Alò, felisitasyon pou nou. E felisitasyon ak tout pitit tou ki renmen manman yo, ki konprann sakrifis manman ap fè pou yo, alò ke kenbe la, pa lage, one love. Please, pa kenbe videyo a pou nou sèlman, pataje l avèk lòt moun, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, please abòne, epi poukwa pa ban m yon ti like, sa fè kè m kontan, e si w share l, sa p ap deranje m, epi kòmante pou di m kisa ou panse, èske gon bagay ou ka ajoute nan sa ke mwen di an, l ap fè m un grand plaisir, epi di m ki kote w ap gade videyo sa. Ok, alò mwen di bòn ane eskolè, mwen renmen nou, pran swen tèt nou, kontinye pran swen pitit nou, ou menm pitit pran swen manman w, renmen manman w, pou w pa di si w te konnen se pa lè l mouri pou w ap di ke mwen sonje manman m, mwen sonje manman m, si manman m te la, si manman m te la. Ok, alò, one love. Bye!